Se jaden sa m gen pou m netwaye l wi jodi a. Jaden sa sal. Ey! Madanm! Sa bon pye pwa sa w ap keyi a? Non, non, non kisa? Non mesye, se grangou m grangou epi m ap keyi pwa pou m al fè manje. Pwa e pou ou li ye? Non, li pa pou mwen men m ka pran de grenn pwa pou m al fè manje. Ou ka pran de grenn pwa, e ou menm ki te plante l? Non, se pa mwen ki te plante l. E ki mari w mwen ye? Non, ou pa mari m, ou pa t ap janm ka mari m. Ou menm, ou pa ta janm ka mari mwen pou mwen fè antre nan pwa m nan. Men menm jan ou wè ou vin a, ou vin w ap keyi pye pwa sa, ou gen dwa pran pye rache pye mwen ankò, yon vòlèz ou ye. Vòlèz. Men sa w ye, pa gran vòlè w ye? Gade eta mesye a k ap vin di m vòlèz. Eta non, si w konnen eta m te ye, ou pa ta vin nan pye pwa kongo m nan. Gade, ma sè, pa bat, si w vle m ap mare w de bwa dèyè, m ap mennen w bay mari w, lè w fini m ap mete w nan prizon. Pa pran de pou pwa pou pwa nan vin peyi a. Ey! Jan m wè w la, w ka mare m. Ey, fè respè avè m. Fè respè avè m. Vòlèz, kote w ye? Sa w vin chache nan pwa? Menm jan avè w. Menm jan avè w. Men grenn pwa, men grenn pwa, men grenn pwa m ba ou.